An pasan, mennaj mwen ap vin wè m wi. Kisa m ta dwe fè? M ap fè yon ti chita pou m wè si pitit mwen p ap vin wè m anvan m deplase. Dat sa, m pa wè ni pitit mwen. Pandansetan m ap tann mennaj mwen la, m poko janm wè l parèt. Waw, jounen an genlè ap mal pase pou mwen paske m pa wè pitit mwen pou m di bòn fèt. Shit mesye, m fè twòp tan nan wout la. M te sipoze gentan rive wè mennaj mwen. Banm chache m al kote l ye la. Li te di m e la l ap tann mwen. E la l ap tann mwen la wi. M chache m al kote l ye. Oh, men mennaj mwen. Ou janm fè anvi wa bebe. Sa fèt? Byen wi bebe. E ou m chita la depi tan m ap tann la m pa janm wè w. Bon, e pa fòt mwen non, jis mwen chèche m ap chèche w la tout nan zòn nan. Bon, e poutan e la m chita wi, m ap chache w tou m pa wè w. Ou konnen mwen m te manke w anpil. Ni mwen menm tou wi cheri, ou te manke m. Manke w anpil wi. Ni mwen menm tou. Sa fè mal. Mwen byen wi. Genlè de jou an jou m wè e pi bèl w ap vin pi bèl. Se pa sa cheri. M wè w ap vin pi bèl pase jan w te ye a wi. Se pa sa bebe, e fò m ap fè wi cheri. Waw, m renmen sa. M wè de jou an jou w ap fè m plis renmen w. Mèsi bebe, mèsi cheri. Waw. Wè cheri, jodi an sou wè kè m pa kontan, e paske jodi an e fèt bèbè, m pako janm wè pitit mwen an pou m vin di bòn fèt. Se vre? Wi, kè m pa kontan ditou. Bon, m panse li ka nan lari avè ti mesye yo, sa w panse? Bon, m pa konnen non, paske m poko wè l depi maten. M panse l ap vin di bòn fèt kanmenm. M rete kwè sa kanmenm, n ap fè ti chita pou wè si l p ap vin di bòn fèt kote l ye. Gade yon fanm byen Bondye. Waw. Bon. Sa w fè cheri? Cheri, m pa fè anyen cheri, ou konnen lamizè k ap bat nou. Bon, ou konnen m renmen lè w bò kote m nèt mwen menm. Waw, bebe pa pase m non, men sa vle di ou konnen pou moman sa yo m poko wè pitit mwen, m santi tèt mwen fè m mal, m poko wè, m santi sa domine m anpil. Pase sèl pitit lan m genyen e li tout vi m. L ap vini, m rete kwè l ap vini. L ap vini bò kote w. Depi w di, m ap ret tann. Paske m kwè a ti mesye yo l ye nan lari a la. Men mwen menm, wè pou mwen menm, depi m bò kote w dja, m gentan pa, m bliye manman, m bliye manman m, jodi a e sèl jou pou ou sèlman, pou ou sèlman m ye. Mèsi cheri, mèsi. Kèt mesye. Bagay sa domine m anpil wi mesye. Pou jodi fèt dèmen menn. Moun nan ale l mouri mouri bonè menn fè m pa ka kitan jwi menn. Sa ban m pwoblèm menn. Pou grann mwen di m manman m mouri depi nan ane premye, enben mwen jan m ap gade m la, m gen anpil laj, ane premye, sa vle di premye ane, men nou nan 2021 la, sa vle di, oh oh, sa vle di m gen 2021 ane sou tèt mwen? Shit. Yo, chak jou k rive menn, dlo pa ka sispann koule nan zye m menn pou l ape di manman menn. Bon, depi m tande yon timoun di manmi sèlman, sa ban m pwoblèm. Oh! Kòman w ye la? Yo, sa k gen la? Rèd la menn. Yo, sa k ap pase konsa? M wè w tris, m pa konnen menn. Ki pwoblèm ou genyen? Monchè, jodi a e fèt dèmen. Bon, e paske m konnen e fèt dèmen, li wè petèt pou manman m pote flè sa. Men sa k pase? Chak m tande yon moun nonmen non manman devan m, sa ban m gwo pwoblèm. Yo, chita pou ta chita menm, bay istwa sa. Yo, bay, m pa ka tande bagay sa menm, sitou si yon nèg mèt la, wè w, lè w pa gen manman nan lavi menm. Bon, di m, di m kisa menm? Kòman ke menm, ou pa ka chita la menm yon kote menm izole konsa mèt la, ou oblije mèt ap panse menm. Monchè, se sèl solisyon an sa menm, se vin chita la chak jou. Monchè, e maten an menm, m rele grann mwen, m di l kot manman m. Oh non, manman m te gentan mouri depi nan ane premye menn. Oh! Lè m imajine m nou nan 2021. Mezanmi! Sa vle di mwen menm la m gen 2021 ane sou tèt mwen. Yo, m pa grandi menn. Bagay sa ban m pwoblèm. Nou konnen depi yon timoun pa tete lèt manman w pa konn. Ou jwenn wi papa. Yo. Ou jwenn. Kòm se e pa pou manman m fè sa. Pou manman m menn, pou manman m menn. Zanmi, Kòm se zanmi nou ye deja. Manman w te ka ranplase manman w, ann ale menn, mare boutik manman. A ben nou pa gen pwoblèm monchè. A nou pa gen pwoblèm men, nou pa gen pwoblèm, n ap prale menn. A mwen menm toujou sou palke a la, nou pa ka pa jwenn li. Pa gen pwoblèm. Ebyen ann ale menn. Mwen pa dekouraje, m dekouraje nan ale manman e poto mitan vi a. A ben m konnen. Epi sak fè m nan men m di w sa deja, grann mwen di m manman m mouri depi ane premye menm. A ben nou pa gen pwoblèm. A e menm manman nou gen, n ap kenbe l konsa. Pa di sa non baz, ou mèt kenbe l baz, ou ka fè m sonje manman m plis. A ben ann ale, ann ale monchè, pa dekouraje. Avè m w ap mache ou pa ka dekouraje. Tande, manman w te ka manman w. Wi. Men manman w p ap janm manman m paske e pa li ki te fè m. A ben ann ale, ann ale, paske ou konn kòman lavi a ye. Yo, respè, e pa konn. Yo, se pa manman w sa? Non monchè, sa w ap di la manman m? E pou di se yon bon manman w genyen menn. Sa pa manman m menn. Yon manman krèy ou genyen. Yon manman krèy la manman w genyen menn nan ap ta nèg li bagay. Non ti monchè, kòman manman krèy la? Ou konnen manman m ka manman krèy menn. Men cheri, m te tèlman anvi wè w bebe. M renmen lè m ap manyen w tou cheri, m santi m vibre. Non cheri, kisa w ap tann? Kisa w ap tann jis pou w pa ka rive nan kay sa? M pa wè lè l tan pou nou rive ansanm. Ebyen bebe, sa vle di m ale bebe. Ou wè li? Ou wè si pa fèmen bouch ou la menm li pa bon avè w. Yo, m pa di bagay pou fache non men. Si jodi a gwo fèt manman. Anben pou e fèt manman li ye. Si manman w ta sipoze ap ret tann kado ap ret ba li. Anben kado a manman m ap ret tann, m te di l tout kote manman m ap ye. Zanmi se yon manman krèy ou gen an. Hehe manman! Gad yon istwa.